Ban m di w jèn fi. Jodi a m pa vin fè chwa pou ou. Men, m vin mete w nan chemen pou fè chwa pa w. Konn gen moun ki pral di ki chwa l ye. Ban m di w. E chwa w fè yo, ki pa sot sou egal la, se pa paske ou pa konn chwazi, men se paske ou pa use brain ou pou fè chwa yo. Paske nèg la gen 15 20 tan li rekonèt ou an, li vin mande w renmen, w di, ah, misye pa renmen m. Wi, misye pa renmen w. Sa depan de ki tip de moun ke w ye. Kòman w konpòte w nan zòn nan. Si w se yon fanm ki renmen bay, ou gentan konnen depi nèg la vini, li vin chèche. Men si w se yon timoun poze, ou mèt kontwole. Trè byento w ap gen bag la. Lè m vin di w sa, m pa vin fè chwa pou ou non. Men, m just vin di w de bagay k ap pase nan tèt nou menm gason. E ou ka gen 15 tan a nèg la, ou rekonèt li. Ou konn sa k pi di a? Ou pa fanmi li, ou avè l ka vwazen vwazin. Li gen mennaj, l ap byen viv. Mennaj li fè yon bagay, alepòk li ki ta mennaj li, lè w gade l vin mande w renmen. Se pa paske l pa renmen w. Men, se paske tout tan ke l fè nan eseyans, nan fil pi lwen, li pa janm jwenn rezilta. Men se ou menm bò lakay li wè k pi poze, li vin di w ke l renmen w. E pa paske l pa renmen w li renmen w. Ou menm, ou pa pran chans ou, ou plis pati pi lwen pou al don vakabon. Lè w al chèche moun ke w pa konnen an, ou pran plis kalòt nan moun ke w rekonèt la. W ap toujou konn sa, ok? Se mwen menm Deraye ki di w sa. Mwen menm Deraye ki di w sa. Aprann fè chwa w yo. Aprann use tèt ou. Lè yon gason ki rekonèt ou, ki trè zanmi w, vin mande w renmen, toujou met de bagay nan tèt ou. Èske m se pa moun ki plis renmen bay nan zòn nan? Oubyen èske se pa moun ki pi chich nan zòn nan? Lè m di sa, èske se pa moun ki aksepte tout gason nan zòn nan? Oubyen moun ki plis poze l nan zòn nan? Depi w konnen ou pa moun ki plis renmen bay nan zòn nan, nèg la vin pou ou tout bon. Depi w konnen w se moun ki plis renmen bay nan zòn nan, ou konn sa l vin dèyè.